Jimmy Danger mouri. E bri sa yo te lage wi. Oh Jimmy Danger mouri wi. Se bri sa la yo lage sou mwen wi. Oh Jimmy Danger mouri. Nan TCM nan, nan fresi a m mouri a. M konnen n ta renmen sa paske m boulvèse nou. Paske m pral bay verite la. Anpil verite m pral pale la. Lè w pran nèg, tande byen, lè w pran nèg tankou Dadou, tande byen sa m, tande, gon voice mwen ki lage la. Lè w pran nèg tankou Dadou, moun ki okipe Dadou, ki ede Dadou, apre sa Biggy vin pran Dadou. Fi sa a, Dadou joure l wi. Pou m montre w Dadou s on nèg, pa gen moun Dadou p ap joure non. Fi sa ki te met Dadou nan radyo. Kote Dadou te a menm cheve l pa t konn koupe. Se nan Mèsi Bòs kote moun pa la y ap ba Dadou fè tèt timoun. Dadou vin nan fè cheve wi. Menm dam sa Dadou joure wi. Sa vle di Dadou se yon lanp yo limen nan mouda l, pa gen moun Dadou p ap joure. Paske Dadou se yon visye li ye, si l ka joure dam sa, si Dadou ka joure Biggy, pa gen moun Dadou p ap joure omond. Si Dadou ka joure Biggy, men yo di se fi sa k fè espedisyon dèyè l wi. Yo di e fi sa k fè l souse tete pitit li a wi. Yo di e fi sa k fè l ba pitit li a dwèt wi. Yo di e fi sa wi. Se yon espedisyon. Li pa respekte fi a kounya la yo fout kaka yon espedisyon nan mouda l. E sa k fè Dadou tiye madanm li? Se yon espedisyon ki nan mouda Dadou wi. Ki fè l tiye ni madanm ni, ki fè l pèdi pitit li. Bon, nou konn tanperaman mwen. Nou konnen yo rele m Jimmy Danger. Pa gen anyen m pè. Pa gen anyen m pè.